Enstiti Nasyonal Rechèch Spasyal, INPE, yon enstiti brezilyen, ki pale de 1500 dife ki pran nan 9 eta amazonyen yo, daprè enstiti a. E an tou, dife yo anrejistre nan peyi a depi mwa janvye, se plis ke 87 mil nan forè a, yon forè ki sou plis ke 5 milyon kilomèt kare e ki genyen plizyè milya pyebwa adilt ladan l, e yo konpare l ak 2010, li ogmante plis ke 132 mil, daprè sa yo releve pou menm peryòd la. Eta tankou Para, nan peyi Brezil, se li pi afekte avèk 500 nouvo dife nan 24 èdtan, sa bay plis ke 67 pousan. Lòt eta brezilyen, Rondônia, kote lame a konsantre tout jefò l, gen 60 nouvo dife ki eklate, 3 fwa plis ke lavèy. E men, e se pa vre ke forè Amazoni an gen plis dife, e se sa, yè swa, Prezidan Bolsonaro deklare an dirèk sou kont Facebook li, pandan ke l fè konnen e dife ane sa yo, yo mwens ke mwayèn ane anvan yo. Li akize laprès brezilyèn daprèzavwa yo antre nan bay nouvèl alarmis e pou alimante enkyetid entènasyonal lan sou kesyon dife a. E pou li menm, tout sitiyasyon parèt nòmal. Li estime Lewòp pa gen ankenn leson pou yo bay Brezil sou kesyon anviwònman, alòske pwòp forè pa yo, tankou forè nwa la, ann Almay detwi nèt, pandan ke l sou presyon pandan tout semèn nan. Bolsonaro anonse bay jounalis brezilyen yo nan Brasilia, kapital federal peyi a, li te dwe pale nan telefòn ak chanselyè almand lan, Angela Merkel, e li wè manmzèl manifeste lide pou yo ta vin gon rapò nòmal ak Brezil, apre ke tansyon te monte ak Lalmay, ki te sispann menm jan ak Nòvèj, yon èd yo konn bay Brezil pou pwoteje forè a. Jair Bolsonaro te konseye chanselyè la okipe l de zafè lakay li, rebwaze forè nwa ki detwi. E li reponn jounalis ki t ap poze l kesyon sou dènye pawòl li te di konsènan Madam Merkel. Li di ke li pa vle pou l gen yon relasyon amourez avèk mwen, e alòske w ap konplike bagay yo. Bon, se yon vye matchis fini ki ap di de vye pawòl kont fanm tout lajounen, e jan l te di l pou Brigitte Macron, e se pa sèlman Lalmay, men se tout Lewòp lan ki pa gen kenn leson pou l ban nou sou kesyon anviwònman. Prezidan brezilyen an fè konnen li prèt pou l pale ak chak peyi, an wetan yon sèl peyi p ap pale avèk li, yon sèl prezidan p ap pale avèk li, yo rele l Macron. Toutotan ke misye pa fè bak, daprèzavwa l te manke m dega, li te manke Brezil dega, lè l te fè konnen kesyon souverènte Brezil sou Amazoni an se yon bagay ki kapab diskite. Jair Bolsonaro, depi 3 jou, egzije prezidan fransè a pou l fè bak sou deklarasyon sa yo. Alafwa li menm li te trete de mantè, epi anplis souverènte brezilyèn ki pa fin klè sou Amazoni an, li raple Macron 60 pousan forè Amazoni an se nan peyi Brezil li ye. E li pa t aksepte èd 20 milyon tou, pou li menm se achte peyi G7 yo, Lalmay ak Lafrans ap eseye achte souverènte peyi Brezil. Men, note ke l pa atake Trump nan G7 lan, e tout atak l ap fè yo konsantre sou Lewòp. Donk li konn sa l ap fè, paske li menm avèk Trump, yo nan menm adrès nan sa ki konsène kesyon anviwònman. N ap vini lakay pa nou, kote jij Osner Petit Papa fè bak, jij enstriksyon sa a. Nou konnen nan dosye ki konsène senatè Onondieu, afè de gang blanchiman ki tabli nan Sena, jan ke lapolis mennen ankèt li, e baf ki transmèt li bay pakè Pòtoprens, se pa madam Marie Yolène Gilles, se pa Fondasyon Je Klere ki akize senatè a, kontrèman a sa senatè ak patizan l ap di, men se yon ankèt ke fondasyon an fè popilasyon benefisye e ke li dekouvri, ki fèt sou dosye sa, kote te arete moun ki te fè pati de yon rezo ki pral chanje lajan, e gen moun, gwo anplwaye nan Sena ki enplike ladan l. Jij lan te lage tout moun. Epi, kounye la, li fè bak, li vin mete manda konparisyon pou menm moun ki te nan men l, e nan debi mwa dout lan, li te lage yo. E ladan yo, li mete tou entèdiksyon de depa pou madam Marie Mirlande Georges Casséus, yo fè konnen ki ta gen, se pratikman yon lòt senatè l ta ye ki pa eli, e pou tèlman li gen pwa nan Sena a, ebyen jij nan mete entèdiksyon de depa pou li, menm jij sa a tou e konvoke l, li gon manda konparisyon devan jij lan nan kabinè l jou ki 3 septanm ki ap vini la. Jij lan tou mete entèdiksyon depa toujou jij Jean Osner Petit Papa pou Ismic Choute ki son gwo bwa nan dosye sa, entèdiksyon depa epi manda konparisyon pou li tou Ismic Choute, toujou menm dat lan pou akizasyon blanchiman lajan e pou dat 3 septanm. Epi genyen tou jij la mete entèdiksyon de depa pou Jimmy Fervil, jij Petit Papa gen yon manda konparisyon pou André Augustin, yon lòt manda konparisyon pou Anel Nelson, toujou konsènan dosye sa. Jounen entènasyonal moun yo disparèt sou planèt lan, se yon jounen Nasyonzini dekrete. Nou konnen ann Ayiti gen anpil moun ki disparèt, patikilyèman sou rejim Duvalier papa ak pitit, nan okazyon jounen sa ki pase kòm yon klik sou entènèt, se pa menm yon lèt yo deplase pou al poste. Ti pwofite okazyon sa pou l te fè yon ekspozisyon nan Petyonvil, foto yon seri de moun ki disparèt sou rejim Duvalier yo. E aktivite sa vize raple sosyete ayisyèn nan, nou konnen ki manje manje bliye anpil fwa, e gen menm moun k ap fè lwanj, ki ap di sou Duvalier, lavi te pi bon, te pi miyò. Madam Guylaine Bouchot Salès voye agiman sa yo jete. E atravè demach sa yo, yo vize pou raple sitou jenès ayisyèn nan, pa kwè pawòl moun ap di ki pa chita sou dokiman ak agiman avèk foto tout moun sa yo ki disparèt. Dayè se yon ekspozisyon yo fè plizyè fwa deja. N ap tande sekretè egzekitif Fondasyon Devoir de Mémoire la Ayiti, madam Guylaine Bouchereau-Salès, nan mikwo Robenson Henry. Depi ke Nous faisons une manifestation pour inviter les jeunes de ce pays qui n'ont aucune idée de ce qu'a été la dictature et qui ne savent pas que les disparitions forcées sont la forme de torture la plus terrible, parce qu'elle est éternelle, elle dure à vie, et que les gens qui ont un membre de leur famille disparu attendent toute leur vie, attendent des nouvelles, attendent qu'ils reviennent, ou quand on accepte qu'ils ne vont pas revenir, on attend de savoir où on les a jetés. Question d'aller leur donner une sépulture. Le duvaliérisme a frappé tous les corps professionnels, toutes les couches sociales, que ce soit la paysannerie, que ce soit les milieux artisans, que ce soit les milieux ouvriers, intellectuels, professionnels. Et c'est pour ça que même l'armée, l'armée, comme vous voyez ici, il y a beaucoup de militaires qui étaient des militaires de grande valeur, des pilotes, des médecins, des dentistes, qui ont été éliminés parce qu'ils étaient simplement opposants, même sans le dire. Ils n'étaient pas évidemment des duvaliéristes et ils ont disparu uniquement parce qu'ils n'étaient pas du même parti que le président. Et parmi les civils que vous voyez là-bas, il y a des familles entières qui ont disparu. Et en réalité, c'est parce que justement les gens n'étaient pas duvaliéristes. Et vous avez un peu plus loin la famille Edeline qui a disparu. C'est parce qu'au moment de l'invasion de Fred Baptiste à Tchot, on avait vu un mulâtre et on a décidé que le lieutenant Edeline, ça ne pouvait être que lui, parce que dans le passé, il avait été en poste. À Tchot, il y a quelqu'un qui a juré qu'on l'a reconnu et on est allé chercher toute sa famille et c'est comme ça qu'on l'a éliminé sans vérifier, alors qu'il s'est présenté à l'ambassade d'Haïti à Washington pour dire : « Me voici, je suis là. » Mais c'était trop tard, on avait éliminé sa famille. Personnellement, vous avez été touché par cette machine infernale. Oui, absolument. Le 26 avril, et notre père qui est ici, il était ingénieur de l'armée d'Haïti, il est parti travailler, il n'est jamais revenu. Comme on n'a jamais, quelqu'un a vu qu'on l'a mis dans le coffre d'une voiture et on l'a trouvé, il achetait une revue dans une librairie. Quelqu'un a vu Lucien Chauvette rentrer dans la librairie pour arrêter le propriétaire de la librairie. Ne l'ayant pas trouvé, il est parti avec mon père, l'a reconnu comme un ancien militaire. Et les gens qui ont suivi la voiture ont vu la voiture aller vers le Fort Dimanche. Quand je vois ces jeunes arriver là, ça me donne chaud au cœur parce que demandez-leur de quel quartier ils viennent. Ils ont appris que ils entendaient toujours dire que ah, sous Duvalier, bah, elle était plus bon. Et un jour, j'ai invité un d'entre eux à voir ce qu'il y a à l'intérieur de cette maison. Et à partir de là, il m'amène régulièrement des jeunes pour qu'ils apprennent qu'en réalité, la dictature n'a pas de douce. Elle n'est pas de douce pour personne. Le message que nous donnons, ou que nous souhaitons donner, est d'abord un, qu'ils apprennent, parce qu'ils ne savaient pas, et deux, quand ils apprennent, quand ils réalisent la catastrophe que la dictature a été, et pour arriver à quel résultat, comme ça n'a pas servi à construire une nation, le message est jamais plus, on ne veut plus de dictature, on ne souhaite plus de disparition forcée, on ne veut plus de ces crimes gratuits. Madam Guylaine Bouchereau, sekretè egzekitif Fondasyon Devoir de Mémoire Haïti. Fòk nou soulinye pou oditè nou yo ki pa ta konn sa, gen Fondasyon Devoir de Mémoire Haïti gen yon emisyon jisteman ki pase sou antèn Radyo Kiskeya chak mèkredi swa apati de 10 è e chak jedi maten apati de 9 è. Kote gen plizyè pèsonalite ki deja temwanye sou peryòd terib, e pou jèn ki konn di yo pa okouran, yo pa konnen, nou rekòmande w emisyon sa a. E madam Salès, e madam Guylaine Salès Bouchereau, e avèk sè l madam Marguerite Bouchereau Clérié, yo se 2 gwo militant, epi tou gen Dominique Franck Simon e ki goumen anpil pou fondasyon sa ka kanpe avèk plizyè lòt sitwayen, yo fè plizyè aktivite, men anpil fwa se yon wout trè solitè, kote tout sa yo ta espere yo ta ka jwenn bò kote tout moun, si n retire nan peryòd 50 an e kote Duvalier te elimine yon pakèt moun, ladan yo fanmi Benoît, e dat sa ki te gen yon gwo eko nan peyi a, e sèten irediktib divalyeris te pèmèt yo te komemore dat sa, yo te oblije antre nan silans yo pou te rekonèt se te yon katastwòf terib sa ki te pase an 1963. Ebyen, nou kapab di an apre, se prèske endiferans, malgre te gen yon arete premye gouvènman Tèt Kale a te pran, ki te dekrete 26 avril la yon jounen komemorasyon, men li pa gen nannan. Yo pa bay ankenn kontni, yo pa fè ankenn aktivite nan lekòl yo, pa gen ankenn transmisyon yo oblije lekòl yo fè nan kourikouloum yo, ankenn aktivite pou jenès lan. Epi apre sa, w tande moun k ap vin bay des racontards, des bobards k ap vin di w sou Duvalier sitiyasyon te pi bon. N ap tande kèk jèn, e ladan yo youn an patikilye ki te pale nan mikwo Robenson Henry, ki t ap vizite ekspozisyon sa jodi a nan Petyonvil. M t ap travay pou madam nan, epi jiske m te di ke nan moman kounye a, èske nan tan Divalye a, èske li pa t pi bon ke nan tan kounye a? Madam nan te di m, non, se pa vre ditou. E m te di l, kisa k pwouve ke sa? Kounye a, li di m ke l ap vin avè m nan rafrechi memwa nan lokal la. Lè m te vini pou kont mwen, mwen te wè, li te moutre m, mwen li, mwen te wè anpil bagay. E mwen, sa te enterese m pou m te plis vini, vin tande toujou. E li te gen pale de Fò Dimanch. E anparavan yo te konn di nou Fò Dimanch se yon bon kote, yon prizon. Men lè nou vin wè ke m vin li, m gade, m wè Fò Dimanch, m ta pran l kòm yon palan pou dispare moun nan yon segonn. Sa di ke lè w gen yon fanmi ki Fò Dimanch, m kwè se yon fanmi ki pèdi. E m kwè m trè kontan tou e m pou m envite lòt timoun vin tande, vin wè sa yo t ap di a, èske se vre? Sa yo t ap fè lontan avèk kounye a, èske yo menm? E sa k te koz ke nou envite moun vin tande ba jounen jodi a, ke n ap aprann plis toujou. Sa pèmèt nou fè nou ki ide de peyi a egzakteman? Bon, sa pèmèt nou de ide pou peyi a, ke peyi sa a m wè se gouvènman ale, gouvènman vini, nou pa wè chanjman. Ke lontan y ap masakre moun sou Divalye e jiskaprezan kounye a masak la toujou la. Ke nou menm jèn nou ta mande ke pou nèg yo fon sispann de sa paske tout tan nou pran y ap fè sa yo se pa yo pa ban nou yon pwofi kanmenm. Sa pa moutre nou yon ide paske jounen jodi a yon moun ki sòti m ta di w lè w rantre lakay ou fò fanmi w ta fè fèt pou ou pou ta gen yon lòt chanjman. E nou menm tou nou wè sa k te konn pase jounen lè yon moun di nou e kounye a oke Divalye te te pi bon. Nou gen yon kesyon pou nou poze w. Nou mande w, w ap ban nou Nan ki kontèks ki fè w di l pi bon, nan kisa w di l pa bon? Vwala yon jèn ki vin konvenki ke peryòd diktati a pa ta kapab pi bon ke kounye a, menm si kounye a nou ap fè fas ak lòt pwoblèm. E 30 dawout lan se yon jounen entènasyonal pou tout moun ki viktim, fanmi yo pa gen nouvèl yo e pou fanmi yo tou ki ap soufri etènèlman toupatou nan lemonn. Loni kreye jounen sa pou mobilize kont atak sa konsènan dwa moun, kèlkelanswa leta, kèlkelanswa gwoup politik oubyen gwoup mafya. Paske jounen jodi a gen mafya k ap disparèt moun tou. Gen anpil fanmi ki pa gen mwayen pou yo kapab fè fas ak kesyon disparisyon. Se pou sa Loni te kreye jounen sa. Se yon jounen refleksyon Nasyonzini angaje kont kesyon afè y ap fè dappiyank sou moun e disparèt yo nan plizyè peyi sou planèt lan. Se pou sa depi lane 2011 yo kreye jounen sa. Se yon jounen ki la pou pote yon apui moral bay fanmi ki ap soufri anba fenomèn sa e an menm tan pou denonse estrateji tèrè ki tabli. E gen kote se diktati, e men konnen diktati an, yo goumen kont li, li pa parèt sou menm fòm ankò nan anpil peyi. Men tou gen mafya e ki sèvi avè l, e gen gwoup politik ki sèvi avè l. Donk santiman ensekirite sa a, se yon pratik ki touche non sèlman moun ki pwòch moun ki disparèt lan, men tout kominote kote yo disparèt moun e ki touche tout sosyete a, daprè sa Nasyonzini raple e pou jistifye rezon ki fè l kreye jounen sa a. Jisteman, ensekirite a, jan li ap manifeste yo, lè se pa yon gouvènman ki kapab asime l, sa depan de evolisyon ki genyen, jeyopolitik, sitiyasyon yo ki chanje, men yo gen lòt fason yo kapab kenbe tèrè. Gade sa k ap pase nan yon zòn tankou Matisan ak Bisantnè, san ke Leta pa janm fè anyen. E sa k pi grav, lè w pral aprann, se pa yon vi despri lè w ap di sa, lè w konnen ke de moun ki te nan tèt peyi an, ki tou pwisan, ap finanse de chèf gang tankou Anèl J pou Joseph. Direktè egzekitif rnddh la, Mesye Pierre Espérance, ki te fè revelasyon sa a, pèsiste e l siyen. Li fè konnen ansyen prezidan l ap pale a, tout moun konnen l. Se sa k pi awogan ki ap bat kò l tout kote a. Se sa l di, e ki gen kontak avèk chèf gang sa a, ki sove nan prizon, e ki se yon ansasen, kriminèl, ki fè anpil zak, e poutan ki genyen moun ki te nan tèt Leta ki gen kontak avè l k ap finanse l. Defansè dwa moun nan pwofite reyaji sou fenomèn ensekirite sa ki blayi e fè konnen ekip ki rive sou pouvwa depi 2011 lan, sèl kado l pote pou pèp ayisyen an, ensekirite a, li vin pi lay, layite kò l toupatou nan peyi an. Nan sa ki konsène polisye yo, se yon gwo tribi y ap peye, gen 29 ladan yo deja pou kòmansman ane 2019 lan, e ki pral rive nan nevyèm ane l ki deja pèdi lavi yo. Pierre Espérance lonje tou dwèt sou gwo otorite nan Leta, nan pouvwa egzekitif, nan palman, ki asosye yo a chèf gang. E direktè egzekitif rnddh lan fè konnen nouvo direktè jeneral AI nan tèt polis lan Rameau Normil p ap kapab bay anyen konsènan ensekirite a si l pa gen mwayen pou l travay. N ap tande l. Vanse ki mache anndan peyi a sou rejim Tèt Kale a ki la jodi a, sòti fevriye 2017 pou rive jounen jodi a, se ensekirite. Ensekirite ki gen anndan peyi a se yon ensekirite deta. E kèlkeswa moun ou ta mete nan tèt polis la e ki ka travay, si otorite yo pa bay lapolis la mwayen e si yo pa sispann bay gang yo zam avèk lajan, p ap gen sekirite anndan peyi a. Ayiti pa fè zam. Enben, se zam yo vini nan pò yo avèk fwontyè yo. E se otorite yo ki fè zam yo e rantre anndan peyi a. Yo bay bandi yo zam, pandansetan y ap e rann lapolis la pi fèb. Deja gen 29 polisye ki mouri ane sa a. Alòske, si w pran 3 zan ki te pase avan yo, 2016, 2017, 2018, ou te konn gen anviwon 15 a 17 polisye ki mouri sou yon ane. Kounye a w nan mwa out, ou deja 29. Donk, kiyès ki mete polisye yo nan ensekirite sa a? Se egzekitif la, se lejislatif la. Nan bidjè 2017, 2018, 2018, ke yo vin rekondwi 2018-2019 la, Leta ayisyen debloke plis pase yon milya goud pou sèvis ransèyman. E si w pran kòb sa a e ou divize l pa 12, li ba w plis pase 88 milyon pa mwa. Enben, se 2 milyon goud, wi, yo bay lapolis la pou sèvis ransèyman. E premye minis Lapin, depi l monte la, li pran nan trezò piblik la 35 milyon goud chak mwa pou sèvis ransèyman, li voye 20 milyon ladan li bay Palè Nasyonal. Alòske trezò piblik la bay lapolis la 2 milyon sèlman. Jodi a la, gen de komisarya ki pa gen machin. Genyen de responsab nan lapolis la ki bezwen fè travay yo, menm gaz yo pa ka jwenn. Donk lajan yo ale nan ministè enteryè, y ale nan primati, y ale nan Palè Nasyonal pou finanse ansyen prezidan, pou finanse pati politik ki sou pouvwa, epi pou bay gang avèk bandi pou teworize popilasyon. Non, done pa ka chanje avèk nouvo DG si egzekitif la pa chanje, si yo pa fini avèk palman sa a. Paske nouvo DG pa kapab chanje anyen si pa gon volonte. Fòk gen mwayen. Fòk gen mwayen. Lapolis la, dènyè fwa yo achte machin blende, se an 2011. Bandi yo gen zam pase lapolis. Donk ou pa ka mete yon moun nan tèt polis la pou l vin fè travay la avèk zong li. Fò w ba l mwayen. E kounye a, fòk Palè Nasyonal avèk palman an sispann bay bandi zam, sispann mete lapolis la nan ensekirite. E gen yon lòt aktè ki enpòtan tou, se lajistis la. Lajistis ayisyèn jwe yon wòl enpòtan nan kenbe klima enpinite, ensekirite avèk kòripsyon anndan peyi a. Donk lajistis sa, se vann yo vann jistis anndan peyi a. Kèlkeswa gang lapolis la demantle, depi gang nan gen relasyon avèk pouvwa, enben yo fè libere l. Jodi a la, kote Anèl ye nan prizon an, l ap kominike avèk de otorite ke l konn fè kidnaping pou yo. L ap kominike avèk gang yo. E poukisa yo voye lajan ba li menm? Bon, al mande ansyen prezidan an, si nou gen aksè. Al mande ansyen prezidan an, al mande Palè Nasyonal, mande palman, al mande Gracia Delva, gang e kidnaping Anèl fè pou li yo, sa yo fè avèk kòb la. Al mande Sena, kisa y ap fè avèk Gracia. Mesye Pèp, nou pase anpil ansyen prezidan, men se kiyès ladan presizeman? Youn ladan yo. Sa k pi awogan an. Vwala, se te nan konferans pou laprès yè, kote te genyen kolektif k ap defann viktim Lasalin yo, dirijan rnddh la te prezan, Pierre Espérance nan konferans pou laprès la. Jisteman, rnddh ekri yon lèt tou louvri voye bay mesye Charles Nazaire Noël ki se direktè administrasyon penitansyè Dayiti, DAP. Pou ki rezon? Rezo Nasyonal ki ap defann dwa moun nan ki ekri l pwofite okazyon sa a pou l pale de yon ensidan grav ki rive nan prizon sivil Kwadèboukè a jou ki te 22 dawout lan ki mande pou l fè yon entèvansyon imedyatman. E kisa k pase pandan yon vizit monitoring nan prizon sivil Kwadèboukè a jou ki te 22 dawout lan yon manm rnddh t ap fè kote t ap rankontre ak detni yo rele Arnel J pou Joseph lan, lè ke gen yon anplwaye sivil ki afekte nan prizon sa e ki fè foto e reprezantan rnddh lan ki t ap travay e avèk prizonye yo rele Arnel la. E foto sa yo, li pibliye yo menm jou a sou rezo sosyal anplwaye sivil prizon an. E w ap jwenn foto a, daprè sa lèt la di nan dèyè do lèt sa. Jou 23 dawout lan, e pandan yon dezyèm vizit nan prizon an, e gen deskripsyon anplwaye ki fè zak sa, e yo te soumèt li bay ajan ki te an pòs lan, e manm rnddh lan ki viktim nan konsènan ensidan sa, yo te al reverifye enfòmasyon sa, e donk pale de anplwaye ki te fè zak lan, e responsab yo, e yo te rive apati de definisyon e de pòtrè yo te fè a, rive idantifye ki anplwaye ki te la dat sa ki fè zak sa. E donk rnddh mande direktè DAP a, li di l toujou kolabore avè l, toujou respekte prensip ki etabli nan direksyon administrasyon penitansye a e règleman enteryè e prizon penitansye a e konsènan fonksyonman enstitisyon an. Pa egzanp, se toujou kenbe konfidansyalite sou enfòmasyon pèsonèl detni yo ansanm avèk imaj andedan prizon pa dwe soti. Lè ke anplwaye sa a aji jan l fè l la, li vyole yon pa prensip ki entèdi aparèy foto, telefòn avèk tout lòt objè sansib andedan prizon, yon pa, e yon lòt pa tou, e fò ou pa ka fè foto yon moun nan sikonstans sa san ke moun nan pa dakò. Li vyole dwa moun nan. Anplis de sa, anplwaye sa, lè l komèt aksyon sa, li pran risk pou l ekspoze sekirite espas prizon lè l revele devan tout moun sou rezo sosyal yo de pwen estratejik andedan prizon, presizeman nan yon kontèks kote gen rimè ki ap sikile, kote yo fè konnen chèf gang sa ap prepare l pou l sove nan prizon. Konsa rnddh vle pou l raple ke detni sa sove nan prizon deja nan ane 2010 epi nan ane 2017. Yo transfere l nan prizon sivil Kwadèboukè a jou ki te 16 dawout 2019, kote l gen pou l reponn konsènan yon seri de gwo zak ke l fè, tankou fè kadejak sou fanm, kidnape moun, fè krim sou moun san koule moun li touye epi trafik dwòg. E se tout gwo dosye sa yo ki kont Arnel J pou Joseph e poutan depi l rive nan prizon Kwadèboukè a avèk konfyolo sèten ajan nan DAP a, li deja kominike pou pi piti omwens 2 fwa ak manm gang li an pou l mande pou yo jwenn lajan ba li pou l kapab prepare l pou l sove nan prizon yon twazyèm fwa. E rnddh di konsekans ensidan sa a e ke nou pote devan w jounen jodi a kapab yon katastwòf e ni pou viktim nan, anplwaye rnddh nan, ni pou enstitisyon ke w ap dirije a. Konsa rnddh mande w e pou pran mezi e ki sitiyasyon sa a reklame, yon pa epi evite ke jan de ensidan sa yo pa refèt yon lòt pa, epi pou evite tout konfyolo andedan oubyen deyò prizon nan yon preparasyon evantyèl yon evazyon. Donk li konte sou bon konprann direktè se Pierre Espérance, direktè egzekitif lan ki siyen lèt sa, li voye kopi a bay nouvo direktè polis lan Rameau Normil e voye tou bay mesye Ralph Stanley Jean Brice, enspektè jeneral an chèf e polis lan. Lèt lan se pou mesye Charles Nazaire Noël ki se direktè administrasyon penitansyè Dayiti, DAP.